vle di kite manje pou mwen? Se nòmal, si w abitye w avèk yon moun, se pa sèlman lè w gen yon relasyon avèk yon moun ou abitye avè l ou ka di l kite manje pou ou. M se yon moun ki travay chak jou, maten, midi, swa. Defwa m konn al nan tounaj, m ap bay 300, 400 dola lakay mwen pou fè manje. Epi m grangou nan tounaj wi. M konn ap bay kòb pou fè manje lakay mwen, m grangou nan tounaj wi. E lè m rive lakay mwen, m p ap manje non. Paske m gentan fatige nan wout lan, gaz gentan plen m, e pa manje m wè devan je m. Se al dòmi, benyen dòmi. Nan ta wè yon fanm tankou Fednaelle pa ka achte yon pla manje pou 1000 goud, yon pla manje pou 1000 goud pou l manje. Gade m byen. E sesi, nan Sendomeng, mwen gen restoran gratis pou m manje. Mwen VIP nan restoran Sendomeng. Se nòmal si w abitye a yon moun ou ka di l kite manje pou ou pou manje. Si m pa t abitye avè l, ou panse m t ap janm di l kite manje? Gen yon abitid ki fè m di l kite manje pou m manje. Gen yon abitid. Tout moun gen yon grenn zanmi w. Ou ka, ou abitye avè l, ou gen dwa grangou, di a m grangou wi. M grangou anpil wi. E m te grangou anpil jou sa vre, men domaj m pa t gentan al, m pa t gentan jwenn manje a, paske m te fè, sa m t ap fè a te pran tout tan m jou sa, m pa t gentan al manje a. E jou sa m kwè m te dòmi grangou si m pa twonpe m. M te dòmi grangou jou a. Paske nan kote nou te ye an nan tounaj lan, pa t gen manje. M te dòmi grangou jou sa. Pa t gen manje kote m te ye nan tounaj lan. Jou sa m dòmi grangou. E se te, e sa k fè m pa t manje paske m t ap viv yon sitiyasyon ki te difisil Sendomeng. Mwen te vrèman gen yon strès ki t ap pase m. M te strese, m te vrèman gen yon strès. Epi m vin leve nan maten m al nan tounaj, m pa manje. Vwala ke m choute, m choute, m choute paske m te gen videyo Koko la m t ap choute. Videyo Koko la. Tablo rèv mwen m t ap choute, m pa t gentan manje al nan tounaj la, e sa k fè m te di kite manje an pou mwen, domaj m pa t gentan manje, e jou sa m dòmi grangou, pase m pa t gentan al manje manje an. Ebyen, kòm nou konnen Fednaelle te fiyanse, devan nou tout la sou Facebook, YouTube, Instagram, Fednaelle te fiyanse. Fednaelle gen 3 mwa depi l pa fiyanse ankò. Fednaelle te remèt bag la, ok. Sispann di Fednaelle fiyanse. Fednaelle pa fiyanse. Fednaelle gen 3, èske m pa di l pou moun k ap vin di m betiz yo non, e m p ap jistifye tèt mwen non. Mwen di l sèlman pou fanatik mwen yo. Fanatik Fednaelle yo, Fedlovers yo, Fednation yo. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse, ebyen Fednaelle pa fiyanse ankò depi 3 mwa. Fednaelle gen 3 mwa l pa fiyanse, ok. Fednaelle gen 3 mwa depi bag la sot nan dwèt li. Nou menm ankò ki te toujou ap mande m kote bag la, kote bag la, ebyen mwen gen 3 mwa bag sa pa t nan dwèt mwen ankò paske m te remèt bag la. Mwen te chwazi remèt bag la avèk moun ki te ban mwen l nan. 3 mwa depi m pa fiyanse ankò. M te remèt bag la. Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. M pa kwè nou t ap janm remèt yon bag konsa non. Ebyen wi, mwen menm m te chwazi remèt bag la paske m gen 3 mwa depi m pa fiyanse ankò, dakò? 3 mwa depi Fednaelle pa t fiyanse ankò, Fednaelle te remèt bag la. Fednaelle te jis ap viv. Fednaelle t ap viv, Fednaelle pa t gen pou l te vin pwouve anyen pou di ke m pa fiyanse ankò. Kòm se konsa sa pase, m oblije di nou sa, m te gen 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen ankò, ok? Fiyansay la te kraze byen dè tan ke nou pa t okouran. Fiyansay la te kraze avan menm ke nou pa t okouran, fiyansay mwen te deja kraze. Paske m gen 3 mwa m te retire bag la nan dwèt mwen, m te remèt li. Paske bag sa te twòp pou mwen. Ok? Wi, m ap mete minit lan. Men se lè m fin vann, se lè m ap vann krèm nan, n achte krèm nan, kounye a m pral met minit pou nou. À vrai dire, Ebyen cheri, ou konn bagay yo deja. Ou konn bagay yo deja. But nou ka al verifye foto si nou vle, n ap wè foto m genyen depi 3 mwa sou Facebook, n ap wè ke m pa t gen bag nan dwèt mwen. M te remèt bag lan. Ok? M pa t gen bag nan dwèt mwen nan foto sa yo. Defwa gen foto wè k ap poste, foto yo te la deja. Ok, but m pa gen anyen pou m di plis, m pa gen pou m pale de ex fiyanse m, m pa gen pou m di anyen de plis ke depi 3 mwa m pa t fiyanse, m pa fiyanse ankò fanatik mwen yo, Fednaelle se yon fanm ki k ap viv endepandant avèk 2 pitit li, Fednaelle se yon fanm ki selibatè. Selibatè, Fednaelle selibatè, Fednaelle pa marye, l pa fiyanse ankò. Se sa sèlman m ka di nou fanatik yo, m p ap di plis paske m vrèman pa okouran de anpil bagay k ap pase, but Fednaelle pa fiyanse ankò, se sèlman sa m ka di. Mwen pa fiyanse. Mwen te remèt bag lan. Dakò? M te remèt bag lan. E se mwen ki te chwazi remèt bag lan. M pa gen bag nan dwèt mwen ankò. M pa fiyanse. E mesye yo, nou pa bezwen vin poze CV non. Nou pa bezwen vin depoze CV non. Paske Fednaelle poko enterese. Ok? M pa bezwen CV pou le moman. Ya, m panse nan pwochèn, mwen panse nan lòt relasyon ke m ap genyen, m ap mete yo, m panse nan lòt relasyon ke m ap genyen, m ap fè pridans, anpil pridans. Ok? Ok? But nou menm ki k ap pale yo, m fè nou konnen sa. Paske fanatik mwen yo, m pa ka nan manti avè nou. Mwen pa ka nan manti avèk nou! Mwen pa ka nan manti avèk fanatik mwen yo, m pa ka di m fiyanse ankò paske m pa fiyanse. Mwen pa ka nan manti avèk fanatik mwen yo.